Sèlman kòmande. Ah, tèt chaje. Sa w konnen k pase? Lè w te fin vin lakay ou nan jou pase yo, ou te blame l, ou te pote konsèy pou li. Ok. Ou konnen nan jou yo la, pandan m fè yon sòti, m te nan lari, epi m wè yon ti restoran, epi m al bwè yon ti koka anndan. Ok. Kiyès konnen m wè anndan? Li menm avèk menm eleman an. Kisa? Pa vre Fiyèl. Menm eleman. Yo chita, y ap fè womans, y ap bo nan restoran. Ou kwè nan sa w di a Fiyèl? Nou pa ka pale san nou pa pou vou. Kiyès ou wè la? Oh oh! Ou konprann? Kisa? Sa k ap pase Fiyèl mwen konsa mezanmi? M panse ke lè w te fin pale avè l, m panse te ka gon chanjman. Li ka konprann tèt li, bon, m pap ba w manti, pa gen asòti de la, se just kite manzè. Paske wè ti vagabon l avè l lan, yon ti vagabon ki apèn antre isi an, se yon granmoun ki antre, li poko menm gen papye isi an menm. Li panse e bon l bon, just li wè eleman epi sa blofe l panse e bon l bon, m garanti w, pi devan li pral konprann bagay yo. Yeah. E san konte ankò marenn, sekirite t ap vin lakay la, menm si eleman sa ankò, brake zam sou li. Pou jan m pale avèk fiyèl mwen otreman, jan fiyèl mwen pale ansanm avèk mwen, m pa ret kwè ke l te fè yon bagay konsa non, men kounye a mwen montre m prèv a la men. Pou jan m pale avèk li, sa k ap pase fiyèl mwen konsa? Bon, foli, foli, just m p ap ba w manti, m gentan konsilte kabinè avoka m sou zafè dosye an. Ou konprann? M panse nan jou k ap vini yo kanmenm l ap jwenn divòs lan, se sa l ye. Oh non fiyèl, m pa admèt sa ankò. Ou pa renmen fiyèl mwen cheri? Non, se oparavan m te renmen l, m pa ka ba w manti. Men kounye a la pa gen renmen. Men w sot di m wi cheri, ou di. Foli k kapab fè l sa. Non. Non fiyèl, m pa nan kesyon divòs. Lè m di w foli an, se pa foli kòmsi se yon moun k ap fè l non. Foli lavi. Paske imajine byen pou wè. Ou bay fiyèl la tout sa l bezwen. Ah, bon, ou eseye konprann. Ou t Ayiti, e jan Ayiti ye nan konjonkti li ye kounye a la, manto isi an la, avèk rad sou kò l, m panse l ka kite kay la. Non, pwomèt mwen, m pa vle l sa rive jiske la. E sa fè m mal, e sekirite ap pase, pou ti vagabon jwenn zam avèk yon ti delenkan cheve trese, ap kouri dèyè nèg la. Wè, m gen asirans ke sa ap chanje. Ah, m se priye ou konn priye, toujou kontinye priye. Pwomèt mwen, wè jan m di w lan, chanje konpòteman, adrese l epi chita an kominikasyon avèk tout bagay ap chanje. Bon, marenn, n ap. Ou pwomèt marenn ou? N ap gade sa. N ap gade sa. M pa fin di w sa 100%. N ap gade. Nan marenn, e nou pale de sa, n ap gade sa k ka fèt. Epi ok fiyèl, m te kontan wè w. M pa rete non. Epi pwomèt marenn. Sista? Sè, kòman w ye? Ou te konn adrès la, kòman w fè vin lakay mwen? M ap rele w depi maten m pa ka jwenn ou. Se yon zanmi w wi ki t ap pale mwen, li te ban m nimewo telefòn ou an, kounya la m rele w, m wè w chanje nimewo ou pa reponn nimewo an. Pou dat mwen pa tande w ma chérie, m pa tande w, ou pa kite yon mesaj pou mwen, m pa janm tande w ditou. Aprè sa se konsa m rete m wè w pèse lakay mwen. Ou konnen travay la sè m, travay la pa ban m tan. E lè fini tou nou te gen kèk ti pwoblèm nan fwaye nou, se sa k fè w pa t janm wè m depi semèn pase a wi. Epi antre non, antre. Ou de pasaj? Non, m gon pakèt bagay pou m esplike w la. Antre chérie. Wi chérie. Kisa k pase paske m pa konprann jan w jis rive sou mwen la a, ou fè m yon ti jan pantan. Epi tou m wè figi w yon jan. Jan w wè a. Ou konnen, nan lavi, gen kèk bagay moun pa atann yo, yo rive sou wout nou. Echèk yo, pwoblèm yo se pou nou yo ye, nou pa ka kouri pou yo. Depi avan yè m te gen pou m fè yon ti pale avè w, men ou konnen akoz de mank de tan nan travay lan, sa te rann ke m pa t jwenn chans pale ansanm avè w. Ou konnen nou travay nan lè diferan. Sa k vin pase, mwen menm avèk mesye an te vin gen yon ti pwoblèm epi li leve l kite kay lan. Mwen deside vini la. Kite kay menm? Wi, li kite kay lan. Mwen deside vini la pou m pase yon ti moman avè w. M panse ke w ka pale ansanm avè l yon fason pou l konprann mwen, pou nou ka tounen ansanm ankò paske li menm se pawòl divòs l ap pale, li prèske pa ranje nan kay la, li pa resevwa apèl mwen. M pa konn sa pou m fè franchman bagay sa tèlman domine m anfen sista. Cheri franchman si m di w, m vrèman pa apresye w nan sans sa. Ou konn sa k pase? Mwen se gran sè w. Se nou de ki isit lan. Ou pa ka gen tout bèl sa yo k ap pase w. Menm yon apèl ou pa ban mwen, ou pa janm di m anyen, m pa konn anyen k ap pase ditou epi ou jis leve ou vini la konsa. Li pa saj. Si gon bagay k ap pase w, ou dwe di m sa. Mwen reprezante manman w isit lan. Si gon bagay ki pa mache byen, se mwen ki dwe premye konnen l. Pwoblèm divòs ap pale, mesye pa manje nan kay, li pa resevwa apèl ou, m pa janm konn sa. E poukisa ou fè m tout sekrè sa yo? Men sè m, ou konnen nan sosyete an, lè de moun nan yon fwaye gen pwoblèm, yo toujou kondane fi an, yo toujou bay gason an rezon. Sa k te pase an te vrèman biza, mwen menm pa t wè ak ki figi pou m te rakonte fanmi li, paske mesye a gentan rele fanmi l Ayiti, jan l esplike yo bagay lan se pa konsa l pase, tout fanmi l yo leve kont mwen, sa vin rann ke m vrèman pa konn sa pou m fè nan ka. Sa menm timoun yo l te gen pwojè pou l rantre yo, l ap pale kounya la, l di m nèg mwen li jwenn avè m nan otèl lan, m a degaje m avèk timoun yo, li pa konn afè timoun yo ankò bon. Ebyen bagay serye k ap mache nèg li jwenn avèk ou nan otèl cheri, kisa, kòman sa fè, kòman bagay sa yo fè ap repete? Sè m, mesye an rive lakay la nan aprè midi, m wè l rive byen bonè, m mande bon sa k pase cheri, apa w gentan rive kisa k pase, èske travay ou relache bonè kounya, li sèlman lonje papye revokasyon ban mwen. Aprè sa, li di m li pèdi travay li. M tèlman etone, menm manje m pa fè jou sa menm. Aprè sa, li vin annik rete konsa, li di m gon moun ki rele l pou yon travay. Epi mwen menm menm, mwen gen yon jenòm sou katye an ki toujou salye m, ki toujou pale avè m. Li rele Evens, epi li di m konsa, èske m ka fè yon ti sòti avè l? Mwen di non, m p ap ka sòti non, paske mari m sòti la, l al tcheke yon travay, m pral fè yon bagay pou li. Aprè sa, li vin pale ansanm avè m, men m te deja di l mwen marye, m gen mari, m gen pitit, epi nou vin sòti. Men, li sèlman rankontre mwen anndan kote l al jwenn travay lan, li pa mande ki genyen ki nan pwen, li gentan konnen se nan otèl mwen t ale ansanm avèk mesye an. Epi, li fè eskandal, li fè pil diskisyon, sekirite a menm m pa konn si se yon ti lajan l ba li pa anba. Sekirite travay lan menm di konsa, se kliyan otèl lan nou ye, li pa jwenn mwen sou kabann ak nèg, li pa jwenn mwen lòt kote. M al achte yon pen nan yon restoran, li jwenn mwen ankò, l fè menm bagay la. Ah, m kote t ap bay la? Cheri, ou konnen m te nan lari a, kòman w chita? Ah, mwen anfòm, m ap kenbe wi. M pral kote de twa zanmi m lòt bò a la, gen pou m fè yon ti pale avè yo. E se ki lòt bò a m konn kote w pral la? M pa t konnen non la, m ap rive yon zanmi pi devan. Se sa k fè m ou kontre avè m nan wout la la. La e ou tou? Non, m pa jis wè zanmi epi m pase la. Li di m nan kòman fiyèl mwen ye. Ah, m pa pran nouvèl li non. M pa pran nouvèl li depi jou sa m pa pran nouvèl li. Kòman w pa pran nouvèl li a? Ou bliye kisa m te di w fè? Ah, marenn bon m di w, ou pale avèk moun ki dakò tande w. Ou konprann? Jiska prezan m pa konn si lakay la, si sa k pase paske mwa yo prèske rive sou li la pou de, bil yo kòmanse rive, li pral gen bagay nan men l. Li tou kite kay la, li di l p ap tounen ankò. M pa konn sa pou m fè nan ka sa. Ma chère, m pa kache di w, kòm ou deja rive la, m pa gen pwoblèm pou w fè kèlke jou avèk mwen, paske se sè mwen, mwen pa ka mete w deyò. M pral rele mari w, m ap fè l konnen se lakay mwen w ye. Aprè sa ankò pou m rejwenn li, pou m ka konnen sa k pase a, pou nou retounen paske nou gen timoun. Afè pa dòmi nan kay, pa manje nan kay, ou gentan ateri jis lakay mwen, Ok, èske l konn ou vin lakay mwen? Sè m, depi semèn pase, m pa janm tande Faustin non. Li pa janm pale ansanm avè m. Oh non, li pa bèl cheri. Kounye a li ka ap chèche w tout kote. Li pa chèche m, paske m rele l li pa pran apèl mwen. Pa gen pwoblèm. Kòm mwen menm, m konnen depi m rele l, l ap pran apèl mwen paske l konnen se gran sè mwen ye. M pral pale avèk li, m ap di l ou lakay mwen. Epi tou mwen menm pou m jwenn avèk li, pou n fè yon ti rankont, pou nou ka pale, pou tout bagay retounen nan plas yo paske nou gen timoun. M pa ta renmen lavi timoun yo gaspiye. Èske w konprann mwen? Bon, se yon mank de responsablite, yon mank datansyon nan fwaye an ki koz tout sa yo rive la. Paske depi gason an li menm l ap mal jere fi an, li toujou panse fi an ap twonpe l, menm ke fi an pa ta gen lide twonpe l, depi li menm l ap fè de bagay ki mal nan fwaye an, sòti avèk zanmi, pa gen tan pou madanm li, li toujou panse gen yon bagay ki ka rive nan fwaye an, se sa k fè l mete nan tèt li ke m twonpe l avèk mesye an ki fè l kite kay la. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Ou konn sa m pral fè? M pral montre w chanm kote m pral resevwa w la. On sèl bagay m ap di w ma chérie, ou antò wi. Ou gon ti antò. Paske peu importe, ou konnen yon otèl depi yon moun wè yon moun nan yon otèl li pa bezwen konnen sa l t al regle. Sa vle di lye sa depi yo wè yon moun sitou depi w gentan gen mari, yo wè w ap soti nan yon otèl. Menm si moun ki te dèyè w la pa menm rekonèt li, y ap tou di se avè l ou te ye. M pral fè yon ti pale ansanm avèk li pou n retranche bagay yo, ou pa bezwen enkyete w. Tande madanm? Ou mèt kòmanse fè ti figi w yon jan chanje paske m pa renmen w. M pa renmen jan w ye a. Ok dakò sè m, mèsi anpil. Dakò. M pral montre w chanm ou epi. M diw deja map relel map di se lakay mwen ye. Ebyen ok sista mèsi pou sipò w. Dakò cheri pa gen pwoblèm m paka jetew se ti sè mwen ye. Ebyen ok sis mèsi anpil cheri. Dakò madanm. Sista m fin ranje chanm nan pou ou, pran valiz ou, ou mèt antre nan chanm nan apresa lè w fini w ava al benyen pou chanje w. Ebyen ok sis mèsi anpil cheri. Dakò cheri pa gen pwoblèm ou mèt antre. Mezanmi, tout lè afè sista ap byen mache m pa janm tande l, menm yon mesaj li pa janm kite pou mwen. Epi kounyela li vin pèse lakay mwen, li vin fè de twa jou avè m, li gen pwoblèm nan fwaye li. Lavi a se konsa wi, on moun ou pa dwe janm twò bat kò nan lavi. Franchman m sezi. Genlè l pa t janm panse se l t ap bezwen kay mwen pou l te fè de jou. Antouka m pa ka pa resevwa l paske se ti sè m li ye. E timoun yo tou konn ap mete timoun yo antre epi m pap baw manti, m pa gen, m pa gon jan m pral konsidere pou nou retounen ankò paske pa gen sans la. Monchè men w konnen nou menm fanm e konsa sa ye, ou konnen fòk anpil pasyans pou kapab adrese li pou l tande w paske li menm li deja nan erè, li nan fè nwa fiyèl, li pap konprann sa n ap fè a. Se ou menm ki pou ede l. M wè l nan fè nwa, l fèk kare nan fè nwa paske apèn la. M pap baw manti, jan w wè l li te kòmanse an, m apèn pèdi djòb mwen, li te gentan gon ti bwòdè pou sòti avè l, mwen m pap baw manti mwen menm, pandan m ap nan baz nèg yo la, m ap vin nan chòdi. Yo kite yon bèl bagay mwen, bagay, bagay. Ki bagay? Kisa w ap pale konsa Fiyèl? Cheri m oblije fè l konsa, se pafwa moun nan panse ou menm ou pa jènjan, ou pa ka vin fini, ou pa fè sa. Nèg ap travay di, nèg ap travay, nou bèl ti gason, bagay. Non, non, se pa sa k solisyon an. Abiye bèl, non mwen pa bagay konsa, yon bèl chòdi k ap vin jwenn nou la. Non chouchou, e pa li k solisyon an. M pral nan baz nèg yo la epi tou se pou pretann mwen la, m panse chòdi a ka vin nan baz la, k ap pase nan riyèl la, nèg ap tou montre m, epi m ap depoze sou li. Fò m fè w fason pou m retounen avèk nou toulède ansanm. Non, pa gen anyen k ka fèt. Paske ban m di w, moun nan fè w erè premye fwa, ou ka padone l. Men dezyèm fwa, non, pa fè sa. Wi cheri, m ka konprann ou gen prèv a la men, se sa l ye, ou ka konprann fiyèl. Men pa bliye lè timoun yo vini, kiyès k ap elve yo? Kisa ki yon restoran? Kisa manzè pa jwenn? Daprè ou menm kisa l pa jwenn? Wi cheri banm di w men w gen dwa pou pale avè l konn kot feblès lan ye. Men èske l te di w ki feblès li gen ki fè l tonbe nan jan Feblès marenn yon relasyon. Yon moun ki legliz ki konprann sa k rele yon relasyon, se de moun ki jere sa. Ou dwe rele m pou pale avè m. Men m annik ba l lèt revokasyon an, li demontre m li sezi. E menm kote nou kòmanse banm move jan. Men pa bliye cheri satan tante moun tout jan ou konn sa e pa bliye nou te gen gran efò ke nap fè poun sèvi Bondye men kounya satan tante l tout fason. M ka konprann, m ka konprann. Anben de tout fason kòm se sòti wap sòti m pap kite w map fè fason pou m rejwenn nou toulède ansanm. Jan m di w lan, m pral nan baz a nèg yo la, nèg yo ap ret tann nou lòt bò a. Ebyen ok cheri mwen menm tou, mwen menm tou konnen M pap ka ret al depoze w non, pa gen pwoblèm cheri. M ap fè wout mwen ankò. M prèske rive tou, m tou prè. Pa gen pwoblèm kòkòt. Dakò cheri. A la prochèn. N a pale cheri. Ebyen ok chouchou. Tèt frèt kòkòt. Dakò. Mwen menm ap rele Evens m pa ka jwenn li. Bon kounya si sista di m se sèlman 2 jou mwen ka fè lakay li kisa map fè la? Bonjour, sak pase menm m pa tande w depi avan yè map rele w ou pa pran apèl mwen. M pa konnen paske ou konnen m te di w mèt kay la prete m cho pou kòb kay la, li arive mande m kay la, mwen. sè m nan m ye la wi. Ban m fè de twa jou lakay li. M ap rele w m pa ka jwenn ou. M pa konnen èske se travay la ki pa ba w tan. Mwen pa ka tann ou depi avanyè bagay yo kòmanse chanje. Tèt chaje. De tout fason, m swete w bòn jounen. M espere ke lè w jwenn mesaj lan, w a pa kite repons pou mwen. E sa k bèl lè w gen fanmi an wi, si m pa t gen grande sè sa la, m pa konn sa m t ap fè, men kounye a m kòmanse ap rele vagabon men m pa ka jwenn li. Ouff. Wè mesaj la wi vre, li pa menm li mesaj la menm. Kote l ye konsa m pa konnen dayè l te di m li pa gen madanm. E sa k bay remò a wi. Pafwa moun nan konn di w bèl pawòl ou panse ke ou pral gen yon vi meyè avè l epi fòk kraze fwaye w pou gremèsi. Sèlman, m pa ta swete w fè m desi, ou wè kijan fwaye m kraze pou ou. Boubou, m la pou ou, menm jan m te di w fwa dènye, nan tout sikonstans m ap toujou la pou ou. M swete sa paske m pa ta vle pèdi li sa pi grav paske jan bagay la ye la se sur ke misye pap tounen nan kay la ankò non paske l deja rele fanmi l Ayiti di tout koze. Li genlè bloke m sou telefòn li oubyen li deside ban m nimewo l pa ta vle. Menm mwen m pa ka wè depi kilè l tann li gen pwoblèm. Mezanmi cheri, m si tèlman kontan jodi a m wè w fè ti tan sa ansanm avèk mwen. Oblije cheri, nou pa ka fè. Sa fè lontan wi, m pa konn sa k ap pase jodi a la. Nou pa ka fè tout tan deyò cheri. Fò n bay madanm nou love la tou. Ou te konn sa? Oh, kòman m pa t konn sa cheri? Oblije mande w paske tout tan se nan lari, lè se pa zanmi, se travay ou, tande chèf la te kenbe w, ou pa t ka vini. Chak jou vini ou gon bout pawòl ou ban mwen. Mwen oblije cheri, e pa bout pawòl cheri. Ou konn wè y ap rele m pou travay la toujou. Sa w di wi li m kwè, men m pa fin kwè 100 pou 100. Men ou pa gen konfyans nan sa w genyen? Kanmenm. Petèt m oblije fè ti tan lakay jodi dimanch. M oblije ret lakay mwen bay madanm mwen love. Ti rasta, ou konn sa w te fè a vre a l pa bon. Baz, m pap ba w manti, mwen lakay mwen baz. Bagay sa tèlman domine lespri mwen, sekirite yon bwòs. Ou pa ka wè sekirite nèg la ap pase, epi pou tonbe kouri dèyè l, pou ap tire dèyè l. E si pandan w ap tire dèyè l la, l te pran katouch? Sa pa fèt menn. Baz la, sa domine m. Sekirite yon bòs, bòs sa konn gen gwo moun dèyè l menn. M pa rete kwè bòs la kite sa non. Nèg sa yo gen gwo, gwo chabrak dèyè yo menn. E Bondye fè w te konn sa? Bon ban m di w yon bagay. Premyeman, nèg pa nou an li gentan antò. Paske se madanm nèg la l pran. E ou menm, w al pran madanm nèg la, ou gen madanm pa w lakay ou. Ou pa sipoze kite grenn bi ap fè w fè tenten menn, pou w ap fè sa w pa t sipoze fè. Paske lavi a. M kontan sa. Pandansetan cheri, ou pa pran ti ji, konnen. Ti ji cheri, ti ji, ti ji. M konnen w renmen ji sitwon, ji sitwon jodi a m fè pou ou. Ah, egzakteman cheri. Si te ban mwen ji grenadya l t ap mye toujou wi. Men ou pa fè ji grenadya cheri. Non, ji sitwon jodi a m ba ou. Ok. Sa w ban m m ap pran. Mèsi bokou. Men sa w gen yon distrè nan telefòn sa konsa. W ap branche. Mwen cheri, m oblije jere telefòn nan men m cheri. Nan men sa kèk yon boubou k ap pede voye mesaj sa yo. gwoup nèg nan travay yo wi. Mesye sa yo tèlman ap voye bagay sou telefòn. Telefòn nan la. Bon, branche l. Yon ti bagay, yon ti gaz, yon ti gaz. Yon ti bagay, yon ti bagay. Aprè sa di m nan. Mesye, sa gen la? Poze la. Mesye, mwen patnè m bezwen la wi, yon bòs, misye rele Faustin Menon. Nou ka fè m vin kontwòl misye, silvouplè? Faustin? Misye gen plizyè machin menm. Misye gen ti machin wouj, li gen yon gri, li gen yon nwa tou menm. E ke misye abite nan yon gwo kay anba menm, m pa konn zòn nan menm, men misye gen yon kay 3 etaj dèyè a menm. Nou ka fè m jwenn misye silvouplè? Gen plizyè Faustin ki rete bò isit la. Men m pa wè efektivman de kiyès w ap pale. Yon bòs, yon patnè ki trè klas menm. Misye gen plizyè machin, m site non machin yo, m site koulè machin yo ba w mesye. M pa konnen. Enben, pi respè mesye. Ou wè si gen nou la? Pi respè wi. Ok, pi respè. Mèsi, respè. Yo, de kiyès misye ap pale a wi menn, men ou konnen se yon bòs misye ye menn, ou pa livre bòs konsa baz. Sa li monchè, se prensip baz. Mwen se pa konn prensip la ye. Oh, a monchè, gangster m ye. Kòman sa ye? Kòmsi mwen telefòn nan tap sone epi ou gentan prive apèl la ale. Non e nèg e zanmi m yo ay sa yo cheri. Ah e pa anyen enpòtan nèg yo ap di. Sa va? Ok. E pa anyen enpòtan nèg yo ap di. M pa oblije pran. Men poukisa w oblije met telefòn nan sou silans? Moun nan resone w ankò? Men l pa sou silans cheri. Men l ap sone boo. Non sa e mesaj yo men apèl la li sou silans. Men sa son apèl cheri. Gran bòs, sa ki la kolòn? Kolòn? Oh gran bòs, m nan bwen an la, sa k genyen? Monchè, yo, depi lòt jou m ap kreye posiblite pou m wè w la a menn. Paske yo di m gen dezòd ki fèt lòt jou ak sekirite la ki vrèman pwoblèm mwen menn. Tout kalkil mwen monchè, kalkil mwen pa vrèman bòdòp kòmsi se yon bagay ki estab menn. Tout sa m wè se yon reyaksyon pou m ta fè nan memwa m men m te jis bezwen wè w pou m konn kòman w ap okipe de sa menm. Di m non, kòman sa te ye menm? Monchè, ou konnen, patnè w, nou pa dakò vyolans lan men se yon tip ki fèk vin nan blòk la ki pa konnen m, ki fè yon erè menm, se sa k fè m padone misye. M kwaze misye nan otèl a madanm mwen epi misye lòt jou la epi se kay li kouri dèyè sekirite al tire dèyè l, monchè, misye pa pran bal. Nou padone misye men. Sa padone a pa konsa. Anyway, fò misye ta pran reyaksyon sa l fè a, fò l ta rekipere yon lòt bagay pou l konnen yon bòs reste yon bòs menm. Pou misye pa janm fè sa ankò nan lavi l, ou wè sa m di w la Nou ba l yon chans, paske nan lavi a fò abitye bay moun chans. Ou wè sa m di w la, ou pa bay l avè l. Monchè, m ap rive nan yon blòk la a menm. Blòk la a menm tèlman ou konnen blòk mwen m ye, m toujou ka la, menm si m pa ka pa la menm. Monchè, m pa t konn si m t ap kwaze avè w non papa. Bòs mwen, menm si ou ta di m ou bay misye chans man, m poko wè sa pou m ta fè non papa. Fò m ta demoutre misye yon bòs pa yon jwèt, piga misye janm fè yon bagay konsa ankò non menn. Tout nèg ap trankil. Tout nèg di m fòk nou frape misye, men m p ap fè misye anyen. Monchè, m pa konn si w t ap pral avè m, men m pa konn si w ap bezwen pran moto. Monchè, m pa pral avè w, m pa pral avè w, m pa pral avè w. Kenbe sa nan men w. Anben, respè, respè kolonn. Oh, avan se ensekirite a la tou, m tou ba respè a wi. Jere w wi. N ap pale. Pa di nèg yo si w wè m non. Non, m p ap janm. Yo di m se nan zòn nan la misye rete men nèg sa yo di yo pa rekonèt misye menm. Chet, m ta va ale wi papa. Tal banm fon ti tann misye menm. M rele misye m pa jwenn li menm. Banm tann misye menm. M gen plis ke 2 zè tan ap tann ou la a menn. Se pa fòt mwen patnè m. M chache Johnny lakay li epi m te mande misye al detache lakay li avèk atache m. Yo man, kòman w ap jere fi a menm? Yo, m pa dakò sa w fè a non papa. M pa dakò sa w fè a. Yo, nan dènye kay n al anba a, m pa dakò sa w fè a. M gon bagay pou ou. M gon bagay pou ou. Se pou m di w m gon bagay pou ou. Yon bagay trè klè, trè klè. Yo, ban m di w yon ti bagay. Ou wè nèg sa yo, w ap fè m remèt yo bay yo a? Ban m di w yon bagay trè klè. Si yo ta gen malè, sa m voye, m ba w fè a, ou pa fè l konsa, se bòs parèy mwen ye, m p ap gade l konsa non. An nou fè afè nou an granmoun pito. An granmoun, e granmoun ap ye granmoun. Bay bay yo. Non, fò gade sa. Bagay serye. Bagay serye. Pa cho non. Bon bagay konsa l ye. Ti mesye n anfòm? Yes, anfòm wi. Sa fè 2 fwa moun nan sone w la. Men moun nan wè, nèg yo nèg yo k ap pede rele. Men pou eseye pran apèl la, si se yon zanmi w, yon moun kèlkonk, m pa konnen. Jodi a cheri tanm, jodi a tanm se pou ou pou ou. M pa gen anyen mwen avèk nèg sa yo. Ti mesye sa yo tèlman ap bay pwoblèm bay sa yo rele voye mesaj sou pou. Mwen pa konn sa moun nan gen w sipoze pran apèl la. Se te yon lòt moun k ap gentan pran l. Se te yon apèl enpòtan. Moun nan gentan ba w 2 apèl la cheri. Sa se yon twazyèm apèl. Pran apèl la. Non cheri. Fè m favè. Pran li. Pran li. Men cheri li gentan tonbe. Ban mwen. Ban mwen telefòn. Men moun nan voye mesaj pou ou. Map gade mesaj. Bonjour, sak pase menm m pa tande w depi avan yè map rele w ou pa pran apèl mwen m pa konnen paske ou konnen m te di w mèt kay la ap mete m cho pou kòb kay lan li arive mande m kay la m oblije sòti kounya se kay sè m nan m ye la wi li banm fè de 3 jou lakay li an map rele w m pa ka jwenn ou m pa konnen èske se travay lan ki pa ba w tan mwen m pa ka tande w depi avan yè bagay yo kòmanse chanje. Tèt chaje. De tout fason, m swete w bòn joune, m espere ke lè w jwenn mesaj lan wa va kite repons pou mwen. Mwen nan ki pran nimewo cheri pa pou mwen tap voyel pou. Pa pou mwen tap voyel mesaj. Retire mwen. Ah cheri sa w gen la boo? Kiyès fi sa?